Alo, alo, byenvini sou Chemika BBF. M espere n ap kenbe e nou rete pozitif. Jan mwen renmen di la, jwenn yon eleman, yon aktivite, yon bagay kèlkonk, kèlkeswa kote w ye, w ap ka fè l, w ap ka egzèse l e ki se pasyon w tou, paske sa ap ede w kenbe nan kèlkeswa sitiyasyon an, nan kèlkeswa moman an. Jodi a se mèkredi 14 septanm 2022, nou nan twazyèm, ou si nan ka konsidere l kòm katriyèm jou lòk, sitou moun ki nan Pòtoprens yo. Donk vwala, se videyo Chemika BBF ki ede m, yonn nan bagay ki ede m jiskaprezan. Epi bon, byenvini ankò nan nouvo videyo sa ki nan seri mwen vle fè sou feminism. Jan mwen di li, se swa mwen prezante yon liv, osinon mwen fè yon story time ki yon moso nan lavi m men ki lye avèk feminism nan, swa mwen fè echanj avèk yon jenn fanm parèy mwen, oubyen yon entèvyou avèk nenpòt lòt moun ki reklame l antanke feminis e ki ap milite nan mouvman an. Vwala, jodi a nou pral pale de yon liv ki se. À l'arrivée la vie, Mélissa Béralus ekri. Jisteman, mwen mete l nan kategori seri videyo m ap fè sou feminis lan, paske selon, paske, paske selon diferan avi lòt lektè mwen tande, e selon sa mwen remake tou lè mwen fin li l, se yon tèks ki tipikman feminis. Jan mwen abitye fè a, m ap di nou nan ki kontèks mwen fè lekti a, m ap prezante nou, m ap di nou yon ti bagay tou piti sou otè a, epi m ap fè yon rezime liv la, m ap ba nou avi pèsonèl mwen tou. Nou pare? Gen yon gwoup zanmi m ki konn deplase kite kè Pòtoprens lan, kite lavil la, ale pran rekil, e kòmsi yo fè yon sòt de retrèt, nou konn fè wikenn, e ki rele Kolektif Acacia Bleu. Nou pase tan ansanm, tripe ansanm, pale sou kèk sijè ki lye avèk literati, ki lye ak lavi, sansibilite, imanite, etou etou. Epi se yonn nan zanmi sa yo ki te prete m liv sa. Mwen pa sonje de kisa egzakteman nou t ap pale. Epi l di, O, mwen gen liv sa la wi. M ap pase w li. Epi, efektivman, li prete m li vre. Sa gen yon bon twa, kat semèn. Men se, mwen li l, mwen li l tou. Sa gen yon bon de semèn tou. Men m potko janm rekòmanse fè videyo. Dikou, mwen di, poukisa pou m pa tou pwofite okazyon sa pandan mwen pa nan twòp monte desann nan. Pou mwen fè kontrandi lekti sa, epi pou mwen resi remèt zanmi m nan liv li a. Mélissa Béralus, m ap li pou nou sa yo mete pou li kòm biyografi nan liv la. Mélissa Béralus fèt Pòtoprens nan lane 1995. Li se manm atelye jedi swa ekriven Lyonel Trouillot anime a. Mélissa Béralus patisipe nan kèk pwojè kolektif, tankou antoloji powèt Atelye Jedi Swa e te sòti an 2016, Demanbre, nan memwa René Philoctète an 2015, Alarivelavi Lavi se premye liv li. M ap mete yon ti diplis pou nou, tou piti sou biyografi a. Li diplome nan Beaux-Arts nan École Nationale des Arts, ENARTS. Si nou swiv li sou Instagram, nou ka wè kèk tablo li reyalize. Epi Mélissa Béralus se jounalis tou, aktyèlman mwen konnen li ap travay nan AyiboPost. Mwen konnen tou an 2017, 2018, yon nan ane sa yo, li te direktris bibliyotèk Michel Tardieu ki te nan ri Rebecca alepòk, Petyonvil. Vwala. Alarive lavi, se istwa yon jèn fi ki pa menm rekonèt manman l paske manman l mouri pandan li ap fèt. Li grandi ansanm avèk papa l, men se kòmsi li te toujou on restavèk, si m ka di l konsa. Li pa ale lekòl, li pa fè gwo etid, li toujou ap sèvi papa l, li rete anndan kay, etou etou. Sa vle di se yon jèn fi ki pa pi eklere pase sa. Epi papa a vin mouri, menm kote a, gen yon jenn gason ki vin, li vin rankontre epi yo vin ansanm. Depi lè sa a, li annik soti anba dominasyon papa l, li tonbe anba dominasyon mesye sa ki te vin mari l la paske l marye ansanm avèk nèg la. Epi, nèg la mete ansanm avèk bèlmè jenn fanm sa a, yo vin fè nan relasyon koup fi a pa byen mache, e fi a pa epanouyi, e manman avèk jenn gason an fè li pèdi yon pitit. Alafendèfen, fi a te deside li p ap rete nan sitiyasyon sa ankò, dayè li vin granmoun, li pa jenn fi ankò, li te deside fè mesye a tande vwa l k ap pale. Li deside di tout sa nèg la fè l sibi e ki pa t fè l byen, ki te detwi l osinon ki te touche l osinon ki te fè l mal nan sa li ye kòm moun, epi sitou patikilyèman sa li ye kòm fanm. Men, tout pale l ap pale avèk mesye a nan tèks la, ou ka remake li gon lwil k ap bouyi. Alarive lavi Melissa Beralus ekri, ki pibliye nan C3 Edisyon, ki genyen 57 paj ladan l, yo pa presize nan ki jan literè li ye. E wi, m pa bliye di sa, li pibliye an 2016. Yo pa presize nan ki jan literè li ye, si se pwezi, si se woman, eksetera. Men mwen, selon konpreyansyon m, antanke lektè, mwen ka di se yon resi. Paske pèsonaj ki ladan l nan, li vrèman ap rakonte istwa lavi l, e non sèlman sa tou, li mete aksan sou chak moman nan lavi l ki make l. E nan liv la, ou santi gon aksyon k pral fèt. Men, li latant, kòmsi li rete anba anba, se ou menm, avèk entèlijans ou antanke lektè, ki konprann sa ki pral fèt la. M panse, nan avi pèsonèl mwen ta ka bay, se premye eleman mwen renmen nan jan ekriti a ye a. Kòmsi ou wè gon souzantandi, gon bagay ki la pa anba, men, men, ou pa mande m, men m ap di ou kanmenm, menm si m pa fò nan pale, menm si chak pawòl mwen kite soti s on moso langaj bèg, mal pati, mal fèt, san fòm, san sans. Jodi a se mwen k ap pale. E tankou tout pawòl pa m nan reklame silans. Lavi m se yon liv istwa, listwa pa m se sa. Sa k fè mwen ka di Alarive lavi se yon liv ki gen yon pòte feminis e jisteman mwen rantre l nan seri videyo ki lye avèk feminis mwen ap fè sou Chemika BBF. Se paske, premyèman, pèsonaj la se yon pèsonaj fanm ki deside pa rete nan silans li ankò, ki libere pawòl li. Sa, se yon eleman, se yon pilye enpòtan nan feminis lan, selon sa m konprann. Rive ka eksprime sa w ap sibi kòm opresyon, kòm dominasyon, kòm enjistis la. Rive ka eksprime l, mete l deyò. Menm si se avèk raj, menm si se avèk kòlè, menm si se avèk tristès, menm si ak nenpòt ki emosyon an, men rive mete non sou li e rive pale l, se deja yon premye pa. Dezyèmman, se paske, jisteman, nan istwa a k ap deplwaye, k ap rakonte a, gen yon pakèt eleman ki fè pati sistèm patriyaka a ki la. E m gentan site yon pakèt ladan yo. Opresyon an, dominasyon an, e enfantilizasyon an. Paske jenn fanm sa, li pa t janm ka responsab tèt li vre, paske li pa leve nan yon anviwònman, nan yon sitiyasyon konsa. Li te sou kont papa l, papa l annik fin mouri, li al, li marye, epi li pa gen yon aktivite li ap fè kote se pa mari a ki toujou la, ki dèyè l, ki ap di l men kisa pou fè, eksetera. Epi, dezyèm bagay la ankò, li tèlman sou kont mari a, malgre tout sa l, tout sa l ap sibi, tout sa l ap pote, pa egzanp, mari a gen lòt patnè, li gen lòt fanm, li gen lòt mennaj, e madanm nan rekonèt yo, li pa janm di l anyen, li jis konnen sa. Lè l soti l al nan mache l ap retounen, moun sou katye a ap di, o, o, y ap pale l mal, y ap fè chwi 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 sou li. Epi, lòt bagay ankò ki te fò e ki te yon ti jan pwanyan pou mwen, se lè pwòp manman mari a, ki se yon fanm parèy li, ap kore mari a pou fè l mal, pou fè l sibi kèk enjistis. Pa egzanp, se nan bat fi a, li vin tonbe nan yon mach, li pèdi pitit li ta pral genyen an. Sa a, se sa mwen te aprann ki rele entegrasyon seksis lan, ki pa sèlman lakay gason, men ki lakay fanm tou, depi ou grandi nan sistèm patriyaka a, e ou pa rive pran yon rekil pou rive gen konsyans de sa, epi chak jou ki jou pou w ap travay sou tèt ou pou retire tout sa yo. Donk, apre Tout le monde peut être féministe de Bell Hooks, ki se yon gid pou konprann feminism pi byen, mwen ka rekòmande nenpòt lòt moun ki vle gen yon lide sou kisa ki feminism lan, al arive lavi liv Melissa Beralus ekri a. Videyo a fini la pou jodi a, m espere li te fè nou plezi. Pa ezite like, kòmante, pataje, abone. Epi pa bliye se yon seri videyo ki ap fèt sou feminism, menm si ofisyèlman li pa t anonse paske jisteman se pa yon seri mwen te prepare. Se au fur et à mesure tank mwen ap li, tank mwen ap fè kèk rechèch, tank mwen ap fè kèk refleksyon, tank mwen ap fè echanj pale ansanm avèk lòt kamarad nan entimite mwen, sa vle di nan lavi de tou lè jou mwen, nan zanmitay kòkòday mwen, mwen vin pataje l ansanm avèk nou la nan Chemika BBF. Men mwen panse seri sa, li p ap pran plis ke 2 mwa, jan tout mwa septanm lan la, epi mwa oktòb lan, mi oktòb, men fen oktòb, se dènye lè li ap fini. Jan m di nou an, se swa yon liv, swa yon envite, swa yon echanj, epi yon pataj. Pa bliye, mwen renmen nou. Mwen menm se Michaëlle Charles, aka Mika BBF. M toujou, toujou kontan genyen nou ansanm avèk mwen sou Chez Mika BBF. Menm si. Mèsi paske chak jou pi plis nou ede fanmi an grandi. Mwen rekonesan pou sa. E Chez Mika BBF ap vanse pou li gen 3 lane. Bon, m pa konnen kilè videyo sa ap poste. Se swa lè l prèske gen 3 lane a, paske si m pa twonpe se 23 septanm. Swa 21, swa 23, swa 25. Bon, sa konn rive, on manman bliye anivèsè. Li bliye dat presi pitit li fèt, men m konnen ane sa Chez Mika BBF ap gen 3 zan. E mèsi, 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 mèsi anpil paske nou toujou rete la ansanm avèk mwen nan foli a, nan enèji a, nan lanmou an, men sitou nan pasyon an. M pa p rete twòp, m santi m pale anpil anpil, nou konprann se emosyon an. Rete sou Chez Mika BBF epi envite yon fanmi w, yon zanmi w. Vwala, vini pou echanje yo, pataje yo. Pou nou ouvri lespri nou pi plis. Babay, randevou pou yon pwochen videyo. Mwah!